bon son. Frè m ak sè m yo, an nou viv ansanm. Bonjou bonswa tout moun kap gade videyo sa nan moman sa. Rezon videyo an se yon senp mesaj m ta renmen pase ak tout ayisyen parèy mwen yo, ayisyen m renmen anpil yo. Ayiti pa m nan diferan. Lapè Lèzanti nan kè nou ap toujou vivan. Si n te met tèt nou ansanm nou ta rive lontan. Mwen s on Ayisyen e m ap toujou reprezante. Fè videyo an m panse se yon nesesite, paske dèfwa m gon bagay m konn anvi tande, tankou ou konn wè yon bann bagay sou Facebook, but gon seri bagay enpòtan m ta renmen tande, m pa janm vrèman tande, m toujou ap di a tèt mwen, poukisa yon moun pa fè tèl bagay, poukisa yon moun pa fè tèl bagay, epi m vin reyalize tankou an mwen menm, mwen m se yon moun, wè sa m di w? Gen de bagay ou konn ap panse, e pa moun ki pou fè l non, se ou menm ki pou fè l, e mesaj lan e pou ou li pou pase. Youn nan bagay ki pi pouse m pou m fè videyo sa, se yon rankont m te fè. Tankou mwen m se moun, tout kote m rive, m toujou ap motive tout ayisyen, tankou depi m wè moun nan gon ti mwayen ka fè yon bagay, m toujou ap motive moun nan, m toujou ap di, a poukisa w pa fè yon bagay, fè yon biznis kèlkonk, fè yon bagay nan sans ou ka kreye travay pou yon lòt moun. Ou wè sa m di w, ou ka kreye travay, non sèlman ou ka kreye travay, ou ka fè plis benefis ladan l. Men m te vin rankontre yon zanmi m. Li se yon moun ki pi gran pase m, but li gen anpil mwayen. Epi, pandan m rankontre l, m t ap pale ansanm avè l. M t ap esplike l. Tankou, m di l, poukisa ou gen mwayen, ou pa fè yon bagay Ayiti, yon biznis Ayiti, li t ap pi bon. Tankou nan yon sans, ou te ka fè anpil benefis ladan l, e ou te ka ede yon timoun, ou te ka ede yon moun ki fin lekòl gen travay. Epi li rete trè senp, li di m konsa, li pa fè biznis Ayiti. Ayiti pa m nan diferan. Lapè Lèzanti nan kè nou ap toujou vivan. Si n te met tèt nou ansanm nou ta rive lontan. Mwen s on Ayisyen e m ap toujou rete. Men gon bagay ki vin pouse m, m mande l poukisa ou pa fè biznis Ayiti? Epi l ap esplike m, li t al fè yon biznis Ayiti, tankou li t achte yon baskil, baskil 18 kawotchou m byen kwè, m pa fin raple m non, men m byen kwè e sa l te di. Epi lè l achte baskil lan, epi pandan moun k ap travay sou baskil lan sot chache sab kèlkonk, epi gon kote l rive, gon ekip moun ki kanpe baskil lan. Epi pandan yo kanpe baskil lan, yo pran tout sa k nan men chofè an, tankou kòb chofè an, telefòn chofè an. Apre sa, yo koupe tou le 18 kawotchou ki anba machin nan, nan yon sans. Li pa bon. Li pa bon, m ka konprann sa, men ou menm tou Ayisyen, etan Ayisyen k ap viv aletranje kèlkonk, nenpòt kote w ap viv lan, menm si w ta viktim de yon bagay konsa, m tankou m p ap ba w konsèy pou jis kanpe sou li. E Ayisyen tou, etan nou menm Ayisyen, kòmanse depi sou mwen, gen de bagay m ap mande pou n reflechi. M pa di nou pa reflechi ditou non, e m pa di nou tout tou, men gen de bagay m ap mande nou pou n reflechi plis. Gen de bagay n ap fè, ou konprann sa m di w la, li pa bon. M ap mande pou nou, tankou lè yon moun vin fè biznis nan peyi an, pou nou vrèman sipòte l, ba l kouraj, paske e sa l fè an, sa l ap fè an, l ap ede nou tou. Paske wè biznis, biznis se yon bagay ki ka mennen, ki, biznis se avni yon peyi. Ou wè sa m di w la wi? Biznis se prèske yon avni yon peyi. Tankou nan yon sans, e gen anpil moun k ap di Ayisyen pa ka kolabore, gen anpil moun k ap di Ayiti se yon peyi pòv, m di toule de se manti. Rezon sa k fè m di sa, w ap gade, lè Ayisyen kanpe, tankou m ta di pou y ap kanpe kont yon bagay yo pa renmen. Yo tout met tèt yo ansanm, youn pa bezwen konn lòt, tout moun met tèt yo ansanm pou jiskaske yo jwenn rezilta. Ayisyen se yon ti pèp, waw, ki ka goumen, yo ka batay, trust me. Depi w kanpe devan Ayisyen, pou genyen nan, fò w leve bonè. Sa vle di, menm jan tou nou ka kanpe pou n ap revòlte pou nou ba nou pa ka renmen, nou pa renmen, e konsa tou, nou ka mete tèt nou ansanm pou nou viv ansanm, pou nou avanse vè lavan. Paske lè yon moun ap fè yon bagay nan peyi an, kit li te yon Ayisyen, kit li te yon lòt nasyon, si l ap bati yon bagay kèlkonk, e pou avni peyi an li ye, e pou avni, ou gen dwa pa jwi ladan l kounya, bon, e pou pitit ou, e pou pitit pitit ou ki pral jwi l, sa vle di fò nou vrèman mete tèt nou ansanm. Epi nan afè ap di Ayiti pòv lan, an mwen menm m pa kwè Ayiti pòv. Ayiti pa pòv, paske w ap imajine yon peyi, prèske tout moun nan peyi, ki abite nan peyi Ayiti, gen posiblite pou yo fè pwòp manje pa yo. Moun nan gen kote pou l plante. E Ayiti se yon tè ki ka fè prèske tout bagay. Tankou kisa Ayiti pa ka fè? Ou wè sa m di w la wi, kisa Ayiti pa ka fè? Peyi n avanse, fòk nou mache tèt kole. Kanpe tout ipokrizi ak djepèri n ap dekole. koulè drapo n nan kenbe tay. Lè yo. Nou pa pòv, se jis nou bezwen mete tèt ansanm e m ap mande tou avè moun ki gen mwayen. Tankou gen kote w ap wè yon zòn ap soufri paske mwen menm etan yon jèn k ap grandi, m sonje lè m te timoun, m te leve Ayiti. Tankou lè m te abite ak granpè m, m sonje m konn ap pral byen lwen pou nou pral moulen yon pistach. Pandansetan, konbyen yon moulen pistach vann? Ka mwens ke, tankou m ta di w, ka mwens ke 500 dola ayisyen. Ou met yon pistach, yon moulen pistach nan yon zòn, kisa sa pral retire sou ou? Tankou Ayiti manke, Ayiti manke anpil bagay. Tankou nou pa bezwen fokis sou gwo bagay yo anvan. Premyeman, nou ka jis fokis sou yon seri de ti bagay, ti bagay senp yo, waw, pèp lan soufri de yo anpil, tankou m ta di w, konbyen kòb yon moulen vyann ou pral vann, ou mete yon vyann, moulen vyann nan katye, epi nou pa eksplore, tankou pa gen anyen ki grandi, nenpòt moun ki fè yon biznis an Ayiti, moun nan vrèman pa panse wo, tankou nan sans, depi l fin fè yon ti biznis, li menm, madanm ni, pitit li, avèk fanmi l yo viv. M ka konprann jan moun nan fè an wi, men nan yon sans sa vin ede, sa vin sentre pèp lan, tankou sa vin konsantre pèp lan vrèman pa ede pèp lan ale vè avan nan nivo kote yo ta sipoze ale. Tankou imajine, m leve Akayè, gon kote yo fè fritay, pate, tankou tout moun, prèske tout moun Akayè konnen kote sa. M pa bezwen site non l non, but pandansetan w ap wè jan l te ye an konsa l, jan, depi lè m piti, jan l te ye an, konsa l ye pou jiskaprezan. M pa di moun ka fè l an gen mwayen non, men on moun ki konn vwayaje oswa on moun ki gen mwayen nan men l, ka ofri moun nan on kontra. Tankou fè on esè, m pa kwè on moun janm fè sa. Sa ka vin on gwo restoran. Sa ka vin on gwo restoran. Moun nan ka fè l lan li menm, l ap toujou gen mwayen pou l fè l. Ou konprann sa m ap di w lan wi? L ap fè plis kòb, e tankou plis moun ka benefisye de li, moun nan zòn nan ka benefisye de li, ou kreye travay pou zòn nan, kreye travay pou yon seri de moun nan zòn nan, tankou e sa k ap ede nou avanse. Lesansyèl lan, m ap mande pou tout Ayisyen, mete tèt nou ansanm, viv ansanm, e sèl fason pou nou avanse, se pa sa, nou anreta, e nou anreta, e toutotan pèp la ap gen konesans, yo vin soufri plis, paske toutotan moun nan ap wè tankou ki pozisyon l ap ye, lontan, tankou lontan se lontan. Bon, nan moman an, vrèman vre, waw, pèp lan vin pi gen plis konesans. Mwen renmen ti peyi m nan, mwen renmen ti peyi m nan vre. Oh, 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 yeah, yeah, yeah. M ap toujou renmen ou, mwen renmen ti peyi m nan vre. Oh, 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 nan kè mwen, mwen renmen. Viv ansanm.